salye pèp twazyèm nan, espesyalman, w konprann, Kaporal Laplim vin fè yon ti pale, w konprann, vin fè yon ti pale ansanm avè nou sou reyalite pwoblèm nou k ap pase. Mwen menm, m se yon moun ki gen kè sansib, m toujou renmen bay moun, w konprann, sa m genyen, w konprann, m pa renmen, m pa abitye anyen ki lavi m sèlman. Pou m byen di nou sa k ap pase nan twazyèm nan, m panse, w konprann, nou tout wè l. E nou tout konnen l tou. W konprann, li pa an kachèt, li piblik. Jounen jodi a la, nou wè kòmsi Krisla vle fè yon gè. Krisla pa janm di anyen. Men lè Krisla bezwen nou pou l fè manifestasyon, jounen jodi a Krisla konnen nou egziste. Lè Krisla pou fè kanaval, li konnen nou egziste. Men kounye a n ap dòmi nan lari, Krisla pa konnen nou egziste. Mwen menm espesyalman, lè w ap pran Riyèl Sent Bènadèt, w ap pran Matisan 1, w ap pran Matisan 7, Matisan 15, 17, 19, pou jiska 23, ale Sori, ale Fontamara, jiska tèt Kafou, e Krisla, w konprann, ki gen kontwòl tout blòk sa yo. M panse si gon bagay k ap pase nan twazyèm nan, m panse Krisla se yon chèf li ye. M panse Krisla gen mo pa l pou l plase ki a pèp twazyèm nan wi. Men, jounen jodi a la, m pa panse wonte ka fè Krisla pa pale ansanm avè nou non. Paske Krisla te konnen nou egziste. Paske Krisla di nou pa al nan manifestasyon, nou chwazi pa ale. W konprann, nou chwazi, tout moun chwazi ret lakay nou. Nou sou lòd Krisla. Men m panse si nou nan pwoblèm jounen jodi a la, Krisla ka ede nou nan pwoblèm. Mwen menm kòm yon jeneral k ap goumen, m pa pè kòm ki ka goumen. M pa bezwen goumen an, m p ap chache goumen an. Men depi goumen an vin pou mwen, m ap goumen. Paske w konprann, konn nan lagè ki sa l ka pwodui, sou tout fòm, ap toujou gen viktim. W konprann, nan konfli, pa gen anyen l ka pote, w konprann, ke detwi. W konprann, konfli pa gen anyen lòt bagay li ka fè ke detwi. E m konnen nan dyalòg, dyalòg se lavi. Men si jounen jodi a, Krisla tout blòk sa yo, Krisla pran yo. Krisla vin leve, chwazi leve yon gè ke l pa t panse k t ap vin sou faz sa a, ki vin chanje yon lòt faz nan men l. Sa vle di ekip la monte sou tèren an, w konprann, a yon lòt vitès. Men si kounye a Krisla fò la, Krisla asepte l pèdi. Nou menm jounen jodi a, mwen menm tankou Matisan 1, Matisan 7, Matisan 23, m pa bezwen kote sa m fè baz non mwen menm. Lay kote pou lapolis sikile, lay kote pou tout tip de moun sikile. Lay pa kote w konprann ou ka wè w konprann manch long ap sikile paske tout tip de moun ki pase la. Lò depi lè w al la gon nèg sikile a manch long la, si yon polis ta pase li ta fè de twa bal dèyè yon nèg. Nèg a konprann, pandan yon sòti yon di w nèg a zam, nèg a zam, nèg ki gen chans anpil. Li ka al pran yon inosan, sa w ta di a konprann nèg a zam nan ka kòz li viktim. Lè n ap vin pale jounen jodi a, nou menm, kòmsi ki chwazi, nou rete, konprann, nou goumen ak Krisla, konprann, Krisla, konprann, vin ekate, konprann, Krisla ekate blòk sa yo. Men, konprann, anojou, nou pa atake Tibwa. Anojou, men Krisla atè lan Sore, nou pa atake Krisla nan Sore. Nou pa atake Krisla nan Fontamara. E konprann nou gen brenn nou ka goumen, nou ka atake misye nan blòk sa yo. Men alèd de popilasyon an, konprann, de moun k ap viv, nou menm nou fè yon retrè, nou fè yon repliye pou n remanye bagay yo. Si jounen jodi a la, Krisla pa chwazi di yon mo avè nou, e pa fòt nou non. Krisla leve gè l. Li pa chwazi ba, li pa chwazi konprann pou n tounen lakay nou, pou n fè yon dyalòg, pou n tounen lakay nou. Sa e pa fòt Ti Lapli non. E nou chwazi pale, nou fè plizyè odyo pou Krisla ta konprann, ta gen, ta rantre nan maksimòm konsyans li, pou l wè kisa l te ka fè pou pèp la, pou n tounen lakay nou. Krisla pa janm di anyen non. Men jounen jodi a la, n ap toujou konprann, n ap toujou tande konprann. Ti Lapli pa bon, nan sa n ap toujou ka di. Paske konprann tout moun, konprann ap toujou ka apiye ekip yo, nou pa gen pwoblèm. Jounen jodi a lè w voye je w, nou fè konbyen jou n ap goumen? Trelè te kwaze, tout machin te kwaze. Kisa cha yo te itil nan twazyèm nan la? Nou wè cha yo te itil yon bagay? Cha, èske cha an pran jounen jodi a nou menm ki nan twazyèm nan, èske cha yo te ka enpeche nou viktim? Cha pa t ka enpeche nou viktim. Poukisa ou konprann jounen jodi a la, Krisla konprann anojou e cha k ap konprann se cha k ap ba l sekirite, se cha ki ret la kòm konprann ki ret la kòm yon pwoblèm k ap voye bal a goch kòm a dwat, dèyè kiyès l ap voye bal ou pa janm wè dèyè kiyès l ap voye bal yo. Sa vle di ke la m panse polis la gon moun k ap jere l, li gon tèt. M panse jounen jodi a la, m panse jounen jodi a la tout sa k ap pase nan twazyèm nan la, m panse cha sa, cha sa e nan baz yo ta fè yo antre. Si w konprann lapolis la gon bagay l ap di, a popilasyon an pou l di l wi. Men m pa kwè l te ka met sa, cha poukisa l met la pou l bay pèp popilasyon an sekirite? Mwen m pa kache pale non si konsa cha sa yo rete, ret la ap voye bal dèyè moun. Nou pa rele Krisla, ki nou menm ki anndan otorite nou pa rele Krisla pou n dyaloge ak Krisla, pou n fè konprann moun Matisan konprann, Matisan 23, Matisan 15, Matisan 17, Matisan 7, Matisan 1, pou n fè yon pwòp, pou n fè yon asenisman, pou n pwòpte zòn sa yo, pou tout moun yo tounen lakay yo. M pa kache ba nou, mwen m ap bloke twazyèm nan, m tou di nou sa. Si cha rete stil konsa, ap voye bal sou moun, san yo pa itil anyen nan twazyèm nan la, yo pa veye pa popilasyon an vin bay sekirite, se djòb Krisla yo vin fè, m pa kache pale nou konprann, leta peyi m e pa mwen k ap pwoblèm nan la, e nou k pwoblèm nan kounya. M ap bloke twazyèm nan paske nou k pwoblèm. M ap bloke twazyèm nan pou n chache, pou n rele konprann Krisla, pou n chache yon dyalòg pou popilasyon an tounen lakay li. Pase lontan, chak bagay Krisla fè, li toujou prè pou l moute nan Radyo Karayib pou l pale. Li toujou prè pou l moute nan Radyo Mega pou l pale. Li toujou prè pou l lage odyo. Sa k fè Krisla jounen jodi a l pa ka pale? Sa k fè kounye a Krisla ou mwen jounen jodi a lè l bezwen popilasyon an pou l fè manifestasyon pa l, pandan Krisla gen avi de rechèch nan mitan pil polisye, l ap fè nan manifestasyon agoch adwat, li fè kanaval.